Bòn chans. E ou menm, ou menm ankò? Wi, se mwen. Ou menm ankò? Paske se sa Bondye mete m fè. Epi pa twò ta tou non, baz. Non. Ou menm, ou konnen pa sa k nan menm? Ak pouvwa Sentespri, ou pa ka fè m anyen. Ak pouvwa Sentespri. Frè m, ou pa bezwen pè. Ak pouvwa Sentespri, vin pale rizib la, baz. Wè, e kouri m te kouri avè w, e pa kouri m te kouri non frè. Sa w te fè? M te repliye menn. Ou te repliye? E pa w ap ranse lè yo, ou gen sans la tou wi frè. Tèt ou m t ap pran la zanmi. Ebyen jodi a, m fè w konnen. W ap tou konn sa. Tèt ou m t ap pran. Ban m tou konn sa. Ou t ap mal pran tèt m si w wè sa. M t ap mal pran tèt ou. Epi baz, epi ABC m te gen, vide nou ladan frè. Li twò près. Li twò près. Epi jodi a m ap di pou ou tande. Bòs, bon, m pa nan pastè, ou pa pastè pou mwen baz, ou pa pastè pou mwen. M pa di w rele m pastè, mwen se yon òm de Dye. E mwen pa vle koupe tèt misye. Òm de Dye nèg la, ou tande sa l di. O non de Jezi ou pa t ka koupe tèt. M t ap pa koupe. E gen Jezi ansanm avè l. E paske manchèt la manke file. Wa pwopòz pastè, ou jwe bòlèt. M pa jwe bòlèt frè m. Ou pa jwe bòlèt. Non, mwen pa jwe bòlèt. Menm lè li jwe bòlèt tou. Si gen bout la k ap soti pou li kite. Li gen madanm, li gen pitit wi. Non, m pa jwe bòlèt. M p ap jwe. Ebyen menm nou menm nan, menm vòlè, menm vòlè yo. Antouka m pa fini avè w. Epi ti pastè. O non de Jezi, ak pouvwa Bondye mwen ou pa ka fè m anyen. Epi ti pastè m pa bliye w tou non. M ap vin sou ou. Sa w ka fè? M ap vin sou ou. Men pou ki chans wi frè? M gen chans. Ou wè w ap prezante tèt ou pa atè a la baz. Atè a, tèt anm atè a. Ok, nou gen avè m tande. Eklere. N ap jwenn, n ap jwenn avè m. Eklere wi. Ban, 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 ban. Nou pa pè pou sa. Nou pa pè? E pa nèg Pòtoprens ou ye. Dans le nom de Jésus, ou pa ka fè anyen. Nèg Pòtoprens ou ye. Ou te fè m kouri, koulè ou konnen se gwo nèg ou gwo nèg poutèt sa. Se nan dyab ou ye, w ap pwopòz sa, se nan dyab ou ye. Si nou kanpe pa nan dyab ou ye. Pa misye nou bay Men sèl sa m di w, mwen swete ou repanti. Paske sa nan rizib nou ye la baz. Si w ta repanti l ap bon pou ou. Nèg Pòtoprens. Dans le nom de Jésus. Gloire à Jésus. Se vòlè. Bon. Sa o. Misye genlè, wè, misye ap sèvi yon gwo dyab wi. Pa gen pwoblèm. N ap jwenn tande. Misye, bouda m fè m mal wi. Mezi byen wi mwen. Kote lakay la, pa fè mwen lakay la. E ala nèg gen chans se egzanp. T ap pran tèt ay de bout. Li mèt di Richard mèsi. Nèg renmen yo di pastè, pastè. Ap bay pou manje, ap bay di pastè, sesi sela. De bout m t ap pran tèt la. Kèt bagay yo rèd nan menm kounya la mesye. Kounya la m pou kò m. E sa m ta fè la, m ta fè la menm. Yon ti vòlè yo rele Black. Misye yo di misye gen bagay sou li. E yo di misye gen ekip, m pa kay nan ekip misye paske mwen m deja yon gran deja ba. M pa kay nan ekip Black monchè. Ti vòlè yo rele Jod nan kè a menm, se nan menm nèg Black yo ye. Li ka pran imit avè m. Ti la ankò, bon, avè m li rete, gen de bagay m pa ka vwe, gen de misyon li pa kay fè. Fò m wè, fò m wè sa m ap fè. Misye di li gen ansanm avè m, jan èvè jan l ye, m bay chache mete sou mwen. M pa ka, m pa ti kochon yo lage, m pa timoun granmoun voye. M bay chache mete sou mwen pou m wè Leli sa, sa l gen nan men l. Ok. Shit! Se avan m pa wè nèg yo menm. Yo pa tcheke m non. Se pa voye m ba nèg yo fè misyon m pa jwenn yo. Dayè m te di yon pawòl, trayi la mouri la. Epi yo trèt mwen la, tout ap nan djola m. M te di yo sa deja. Pase mwen m pa vin fè erè menm sou latè. Tande gen ti sèvitè Bondye, m pa nan erè menm. M ap fè tout tounen kabrit, poul, met tout nan djola m nèt. Pase m ap montre yo se mwen ki mèt kanton an. Tande bay ti levanjil, ti bagay. Dayè m te di nèg yo misyon pou yo. M ap ba yo lajan, dayè m p ap ba yo lajan an ven. Dayè m gentan rezève tout lajan pou yo nèt. Tout nèg nèt ap gen kòb. Kòm nou manke katriyèm nèg, gen lè sa fè yo pa resi konsa wi. Men de sa, depi yo pa fè misyon an la, bon. Sou yo m ap premye kraze egzanp nan kanton an. M ap montre yo se mwen ki mèt kanton an. Gade yon peyi. Wouy, sa fè m resi. Wouy. Ay. Se pa w ap tonbe. Kèt! E pa ti patnè m te fè fou a? Ou konn sa k rele a? Wi, m bezwen konn sa k rele a. Pa fè w mal non menn. Pa fè w mal. Epi si w ranse tou baz la, m ka moutre w wi frè. M deja gon bagay nan men m la m bezwen eseye la baz. M ka eseye sou ou tou wi frè. Ak si papa, anyen ou pa gen sou ou vre. Djòlè w ap fè la frè. Djòlè m ap fè? Wi. Ah monchè, m pa konn sa w ap pale a. Mèd pou ou. Mèd pou mwen? Wi. Ok. Ok, m konn sa m pral fè. Se pa nèg yo fè misyon pou nèg yo ap ranse. Bon, konnen yo pa konnen yo pa konnen menm. E wè youn nan ou trayi m frè m. Se li k ap pase nan plas la. Dayè m gen pouvwa pou m fè sa m vle nan kanton. E mwen ki mèt bò isi a, e mwen k ap dirije bò isi a. Konnen yo pa konnen. Ban m ale, m pral fè yon ti repoze m. Apre pou m jwenn B-boy la menm, pou l di m sa l ap fè. Yo moun fou! Moun fou! Sa k ap fèt la? Sa k ap fèt? M pa wè fèt la non. E pa fèt m di w non, m di sa k ap fèt, kòman w ye? Kòman m ye? M pa ye non. Ou wè ki nèg k ap pale avè w la la, gade m byen. Ou wè ki nèg? Ou wè ki nèg k ap pale avè w la? M pa wè ki moun non. Ou pa wè ki nèg? Ou fou lontan? Ou pa? M pa fou non. Ou pa fou? Ou pa fou? M fou. Ah, vre, vre, moun nan pa konn lè fou. M fou. Moun pa konn lè fou. Ou pa fou, ok. Kèt, ok. E, kèt, m ta gen misye. M ta gen misye m tou pran li fè travay avè m. Bon, èske l ap ka fè misyon? M ta geri misye, ok. M ap geri misye. Yo, Malo menn. Malo, men Malo, men Malo. Mèt kanpe la. Ki je sa rele? On tenis ki nan men, on tenis. E wè, e sa tenis, wè. E M pral fè yon bagay pou ou tande papa. M bezwen w, m ap gen bezwen w. Kanpe, kanpe dwat, kanpe dwat, kanpe dwat, kanpe dwat monchè. Moun fou vre, kanpe dwat papa, kanpe dwat. Kanpe dwat. Ay! Mesye! Kote m ye la? Misye fè m sote wi. Ah monchè! Oh! Sa w genyen menn? Mesye, kijan m sal menn? M ap gen bezwen w, m ap gen bezwen w, m ap gen bezwen w, m ap gen bezwen w! Papa, m vin kote w la. Yon ti vakabon rele Deni. Misye rale manchèt sou mwen. E yo fè m konnen misye gen bagay sou li tou. M vin kote w. Sa w ka fè pou mwen an pou m fè l. E ou wè la, m pral voye w, m pral voye w fè misyon pou mwen. Ou pa fou ankò menn. Ou mèt ouvè kò w menn. Ou mennen lakay ou tande menn. M pral, m ap gen bezwen lòt semèn. E pa lòt semèn non. Fin aranje w menn, ban manje menn. Kèt mwen pa t ti kòb menn. Ban m yon ti kòb. Ban m salmon toujou menn. Ban m salmon toujou menn. Manje menn. Manje, benyen baz, met rad sou ou epi m ap gen bezwen w tande menn. Ou konn kote m rete a? E pa yon cho menn. Mèt lage w wi menn. E pa yon pwoblèm menn. M ap tann ou wi. E pa yon pwoblèm. Kèt, kounya la ok. La m fin fè misye de fou la, m geri misye la. Misye pral nan ekip mwen, m fè mache SS. Ni pastè Richard, ni pè egzanp, nan mouda nou. Nan nou se mèt kanton, nan mouda nou. Bon, bon, bon. Ti Dawè, ou nan kay la? Wi, papa, wi, wi, wi. Tout afè w pral regle. M konnen depi m vin la fò m jwenn papa. Pa gen pwoblèm. Ki moun ou di k ap ba w pwoblèm nan? Neli. Kisa y fè w? Misye rale manchèt sou mwen. Sa vle di yon ti fanm yo rele Ella. Lola, ou fè yon bagay pou mwen. Oh! M konprann, m konprann. Kisa w vle m fè pou ou? Jezi ki delivre m, se ou k sovè m k ape kenbe m. Ooh! Bondye. Ooh Jezi, mwen mache ale bay levanjil sa. M ap ba li, paske se travay Bondye m ap fè. Kyèt men, solisyon peyi sa m pa konn sa m fè non men m tèlman gen fanm nan vil la, oh, a pa yon pastè k ap bay levanjil. Pastè sa pa gen manje pou l manje, li pa gen jaden pou l ale. Frè m, bonswa. Kòm ou konnen se yon sèl la nou ye, tout bagay sa yo. Se yon sèl la nou ye. Pitit yon sèl mèt nou ye, ou se frè m. Yo ban m di w yon bagay, w ap tande? Ou wè kote m chita la, m tèlman ap byen pase la. Dayè, sa w ap di m la p ap menm enpòtans non. Ou p ap byen pase frè m. Ou wè, pou w byen pase, fòk ou menm jan avè m. Fòk ou nan levanjil la menm jan avè m. M pa konn si w konvèti. Kòman w ye la? Kòman w ye la? Sa, fòk sa nan men w. Fòk sa nan men w pou w byen pase. Sa, jan w ye la, levanjil w ap bay la? Wi. Levanjil pri nan ban. Levanjil pri nan ban. Men frè m pa fon ti chita la. Non, ou pa ka chita non. Sa k fè sa? Non. Levanjil pri nan, levanjil ou ye patwon? Wi. Ti chemiz sak mare fil sak sa la, levanjil w ap bay la? Ou pa bezwen gade sou sa. Depi w se levanjil, ou mèt te ap preche bagay sa yo avè yon sandal dlo nan pye w sa pa anyen. Ban m pouvwa pou m frape miche. Oh, ou bezwen pouvwa? Wi, papa. Èske ou ka jere pouvwa? Ou santi ou ka jere pouvwa? Wi, papa. Enben, pa gen pwoblèm. M pral mete pouvwa sou ou, pitit gason m. Oke, papa. Sèlman, ba yo gen kondisyon. Pa enkyete w, papa, pa enkyete w. Ah, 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 ah. W ap ban m yon ti poul? Èske ou dakò? Wi, papa. Ah, ah, ah. Enben, aranje w, m pral mete bagay sou ou.